Nan moman sa a, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se chanèl la w deja konnen, Jezi se asirans mwen, nou pral pote yon konsèy pou ou. Yon konsèy toujou se yon mesaj. Yon konsèy toujou se yon predikasyon. Nou pral li kèk vèsè pou ou nan Sòm 139 pou nou pot ti kout konsèy la pou ou. Ebyen, nan lè sa a, m kwè w ansanm avèk nou. Nou pral li yon pasaj biblik epi n ap lapriyè pou nou pot ti konsèy la pou ou. Bondye beni. Senyè, ou sonde m, ou konn ki moun mwen ye. Ou konnen lè m chita, ou konnen lè m kanpe. Ou rete byen lwen, ou konnen tout sa k ap pase nan tèt mwen. Ou mèt ap mache, mwen mèt ap mache, mwen te mèt kouche. Ou wè, ou konnen tout sa m ap fè. Mwen poko menm louvri bouch mwen ou gentan konnen tou sa mwen pral di. Kote m vire ou la bò kote m, w ap pwoteje m ak pouvwa w. Konesans ou genyen yo twòp pou mwen, yo depase m. Mwen pa konprann ki bò mwen ta ale pou m pa jwenn avèk ou. Pou m pa jwenn ak ou, ki bò mwen ta ale pou m pa wè ou devan je m? Si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m desann nan fon lanmè, se la ou ye. Alelouya! La ankò, w ap toujou. Si mwen di, bon, m pral kache nan fènwa. M pral rete kote tout limyè mouri. Alelouya. Fènwa pa fènwa pou ou, lanwit klere kou lajounen pou ou. Kit li fènwa, kit li lajounen, se menm bagay pou ou. Sa se pawòl Bondye. Seyè Dye lè nasyon, le Dye de favè, le Dye de mizèrikòd, le Dye de konpasyon, le Dye de fidelite. Mwen beni non w pou ti kout meditasyon sa a mwen pral pote sou chanèl la pou n kapab beni nanm chak moun ki toujou branche avèk nou. E ni moun ki pa branche avèk nou, Bondye kapab toujou beni yo e satisfè dezi yo. Nan lè sa Senyè m kontan, m rejwi, mwen remèsye w davantaj. Ke Lespri Bondye a kapab desann sou mwen pou ranpli m avèk pouvwa, Ranpli m avèk otorite. Nan ti bout konsèy sa nou pral pote. Nou gen anpil pawòl n ap repete, nou pap gen tan bay tout vèsè nou ta dwe bay yo. Men Bondye, ou konn tout bagay. Nou pral pale de yon tèm trè espesyal, men lanmou ak sajès ou kapab dedye tèm nan pou nou. Ke non ou beni, Senyè. Ke non ou beni. Dans le nom de Jésus. Amen. Gloire au Seigneur. Nan lè sa a, a dezè sa a, nou santi nou kontan, nou rejwi davantaj pou nou kapab pataje yon bèl tèm ke Dye te enspire m. Yon lendi 25 mas 2019, ki se a inè edmi, sa se pandan se tan m te nan travay. Mwen tout sa ke m pataje avèk ou, se pa bagay mwen jwenn nan men lòm, men se bagay mwen jwenn nan men Bondye. Tout sa m di e pa bagay mwen kopye nan men moun, men se bagay ke Dye enspire m, bagay tou nèf. Dye pa janm ban m bagay moun te genyen deja. M ka tande yon moun gen yon peprè, men menm jan an, non. Dye t ap ansenye m yon tèm espesyal ki vle di kouri. Nan premye pwen an, li te di m, ou mal kouri. Sa vle di, lè Lespri Bondye ap pale avèk mwen, li pale avè m epi li pale avè m pou m pale ak lòt moun tou. Paske gen anpil moun ki mal kouri nan lavi. Pandan vwa a di m mal kouri, epi yon repons vini di m, lè yon moun mal kouri, ou ka tonbe nan tout kalite malè. Nan tout kalite danje. Gen anpil moun ki pèdi bon sans yo nan Bondye se paske yo mal kouri. Nou sonje apòt Pòl t ap mansyone, Ann kouri pou n kapab rive sou mak la. Men apot Pòl t ap mansyonnen kouri sa a, se pou n kouri nan kous nou gen pou n rive a, kous sa nou ladan sou latè a, se pou n kapab sèvi Bondye, pou n kouri ak tout santiman nou, ak tout ide nou, ak tout panse nou, pou n travay pou Bondye, pou n kouri dèyè travay Bondye yo, e se la nou kapab reyisi. Pandansetan, Dye t ap ansenye m, di m mal kouri. Li di paske yon moun mal kouri se paske yo te kouri mal. Jan yo te kouri a, yo konnen kous la te ye a. Jan yo te konnen kous la te ye a, kous la pa konsa. M vle w konprann byen. Jan mwen menm avè w, nou konprann kous lavi a ye a, se pa konsa kous la ye. Jan mwen menm avè w nou konprann lavi a, se pa konsa li ye. Konpreyansyon nou an pa pi wo ke pwent nen nou. Men sa k fè nou mal kouri. Li bon pou yon moun kouri avèk yon vizyon. M pa konnen ou menm ak ki vizyon ou kouri. Ak ki desizyon ou kouri. Paske yon moun ki kouri san vizyon, w ap pran echèk kanmenm paske ou pa t wè ki sa k fè w kouri a. Paske ou kouri men ou pa wè ki kote ou pral kanpe. Ou kouri ou pa konn ki kote ou pral repoze. Ou kouri san ou pa wè ki kote menm ou pral jwenn yon rezilta, pou jwenn yon repo. Paske tout moun ki kouri, rezilta m kouri men fò m jwenn yon kote pou m fè yon, pou m jwenn yon repo. Lè yon moun nan yon kous oubyen 2 moun 3 moun nan yon kous, se yonn ki pou genyen men yo gen yon limit yo limite. Gen yon limit yo bay, limit ke yo bay la, se la pou moun nan rive pou l pran repo, lè l fin rive kote pou l pran repo a, l ap jwenn yon bagay. Sof, yo gen yon bagay yo te met la pou moun ki genyen kous la, pou yo ba li yon choz kèlkonk. Sa vle di depi li rive nan limit kous la, kounye a l ap jwenn yon soulajman. L ap jwenn yon bagay ki pou satisfè l. L ap jwenn yon bagay ki pou fè l kontan. Li kouri, men lè li rive sou mak la, l ap jwenn yon bagay ki pou fè kè l kontan. Chak moun ki kouri, kouri avèk yon bi. Chak moun ki kouri, kouri avèk yon desizyon. Chak moun ki kouri, ou kouri avèk yon vizyon, oubyen ou kouri avèk yon revelasyon, oubyen ou kouri. Pou kouri a pa mal nan men w, ak ki vizyon w kouri? Èske sa m kouri dèyè l la, m ap ka jwenn? Gen yon kouri fò mal kouri paske David gentan mansyone yon pawòl. Talè konsa, nou pral di lajan gen zèl li vole l. Si yon moun di m men nan nò gen lajan m kouri m ay nan nò, m mal kouri paske lè m rive nan nò m pap jwenn lajan an. Si yon moun di m, men lajan nan sid, epi m te rive nan sid, m te kòmanse ap travay byen nan sid, epi m pete yon kout kouri, foup, m vide nan nò paske yo di m nan nò gen yon lajan k pi bon. Lè m rive nan nò, m jwenn menm difikilte a. Lè m rive nan nò, nan sid, m jwenn menm difikilte a. Lè m rive nan lwès, m jwenn menm difikilte a. M pral ba w yon bagay trè espesyal ki fè moun mal kouri sou latè. Epi gen anpil soufrans, gen anpil difikilte. Sa pèmèt anpil moun tou konn anpil peyi. Yo vwayaje nan diferant nasyon. E konsa tou, gen anpil vizit ki fèt atravè imen an, anpil mesye tou, ki pase anpil madanm, oubyen yo pase anpil menaj, sèke yo gon bagay y ap chèche pou satisfè yo pa janm ka jwenn li. Nou pral tounen avèk ou, lè w kouri, ou fè tout kouri sa yo pakou dèyè lajan w, ou konnen w ap jwenn yon kote kanmenm pou di bon m p ap mache ankò. E tandiske sou tè a pa gon kote w ap kouri ale pou pa gen anvi ale yon lòt kote. Se sa k vin pèmèt anpil moun sou latè vwayaje anpil, yo konn anpil peyi, men sa pa janm vle di yo jwenn yon bagay pou satisfè dezi chanèl yo oubyen pou satisfè dezi espirityèl yo. Pou dezi espirityèl moun satisfè se nan Jezi sèlman. Paske lè yon moun swaf dlo, pandan l swaf dlo a li jwenn yon ti dlo l bwè. Èske pita l pa swaf ankò? Se sa pou yon moun ta dwe panse, èske gen yon bagay sou latè ki ka fè m santi m byen? M vle w konprann wi, se nan mo kouri a mwen ye avèk ou. Sa vle di w ap kouri nan nò pou w al chache yon soulajman, soulajman an pa la. W ap kouri nan sid pou w al chache yon soulajman, soulajman an pa la. W ap kouri nan lwès pou al chèche yon soulajman, soulajman an pa la. W ap kouri alwès pou al chèche yon soulajman, soulajman an pa la. Se sa ke tout kouri yon moun kouri sou latè ou mal kouri. Paske sa w ap kouri pou di pou jwenn yon bagay pou di m bon la a, pa janm gen m bon la. Pandan w nan nò ou gon zanmi nan sid li di w sa nan sid la pi bon wi, ou menm ou vole nan sid. Sa vin pèmèt tout moun prèske konnen tout pati ki gen nan mond lan paske y ap kouri dèyè yon bagay pou satisfè. Pifò moun ki gaye nan peyi a, yon sèl bagay ki gaye yo nan tout peyi a, ni se pa rad, ni se pa soulye, men se yon kesyon lajan ki gaye yo nan tout peyi a. Gen ki pran bato, gen ki pran chaloup, gen ki pran batiman. Mezanmi ap chache yon bagay pou satisfè yo. Ou wè sa k te rive Jonas? Bondye voye Jonas pote levanjil la a Niniv, Jonas menm deside pou l al Atasi. Sa pou mwen l pou ou tou, pafwa nou ka la epi nou ka konnen se travay Bondye n ap fè epoutan kote Bondye ap tann nou an e pa la nou ye. Kote Bondye rele nou an, se pa la nou ye. Paske chak moun gon kote Bondye ap tann. Nan twò prese m ka pèmèt m yon Jonas. Nan twò prese ou ka pèmèt ou yon Jonas wi. Se sa kè fòk nou konstate pou nou priye Dye pou nou di Bondye konnya la kisa l vle di. Konnya nou vin tounen moun ki pa gen kote nou rete, nou pa gen demè, nou pa gen kote nou abite, senpleman nou sèlman n ap kouri. Yon moun k ap kouri monte, kouri desann, ap chèche, w ap difisil pou kapab atenn yon objektif fizikman, espirityèlman. L ap difisil pou pwospere. Paske chak vwayaj ou fè nan diferant peyi se yon bagay ou kraze pou reyalize vwayaj ke w fè a. Sa sonje nou avèk ou nan yon tèm yo rele kouri. Sonje nou di w ak ki vizyon w kouri. Dezyèmman, gen nan kouri gen de faz. Ou ka kouri anpil, men ou pa gen batay la. M vle w konprann sa wi. W ap jwenn sa nan Sòm 147, ou Sòm 100, oubyen Sòm 47. Nan kouri gen 2 faz. Ou ka kouri anpil men ou pa gen yen kous la. Paske ou mal kouri. Pandan w ap kouri nan kous la, fòk ou veye tantasyon ak emosyon. Emosyon pou w kouri, pou w rive ak ki bi? Èske se yon emosyon pou m sèvi Bondye? Èske se yon emosyon m kouri pou m bay Bondye glwa? Oubyen se kouri m kouri m di m ap kouri lamizè? Pandan mizik la ap jwe la, epi pawòl la monte tou. Paske pa gon moun sou latè k ka kouri mizè. Pa gon moun sou latè k ka kouri soufrans. Pa gon moun sou latè k ka kouri difikilte, k ka kouri tèt chaje. Paske kèlkeswa kote w ale sou planèt la, pwoblèm yo la, ranje kabann y ap tann ou. E gen peyi ki gen plis pwoblèm ke lòt. Menm si moun nan ka manje, li gen kay, li gen machin, men pwoblèm li an plis pase kote moun ap manje mayi boukannen. Pwoblèm li an plis pase kote moun ap manje manyòk boukannen. Pwoblèm li an pi plis pase kote moun yo ap bwè dlo nan sous dlo. Pwoblèm li an pi plis. Men moun k ap bwè dlo nan sous dlo a, yo di moun ki gen machin nan alèz pase yo se paske yo pa konnen. Granmoun lontan toujou gon pwovèb, yo di w wòch nan dlo pa konn mizè wòch ki nan solèy, e wòch ki nan solèy pa konn mizè wòch ki nan dlo. Si w te byen konn sa, nou tout nou t ap ret nan plas nou. Wòch nan dlo t ap ret nan plas li. Wòch ki nan solèy t ap ret nan plas li. Kote a w t ap ret la. Paske sa nou santi, pye bwa pa janm vle, pa janm vle pran plas wòch. Ni wòch la pa janm vle pran plas pye bwa. Tout toujou yo rete nan dimansyon ke Kris mete yo. Men nou menm lòm se sèl nou ki mal gade, nou mal panse. Tout tan nou bezwen pran plas moun. Ebyen se sa k mete nou nan kouri sa nou wè la. E kouri sa nou ladan la, li pap mennen nou kenn kote. Sèl sa m konnen yon sèl pèp ki te kouri, ki te byen kouri sou latè, pèp Israyèl. Se Dye ki te mande yo pou yo kite ann Ejip. E pa paske yo pa t gen kay ann Ejip, yo pa t gen kabann, pa t gen manje non. Men plis ke tan se Dye ki mande yo, yo abandone tout bagay yo fè. Men ou menm poze tèt ou kesyon sa. Èske se Bondye ki te di m kite peyi m? Èske se Bondye ki te di m kite nasyon m? Èske se yon vizyon m te fè? Èske se yon revelasyon m te fè ki mete m nan peyi kote m ap viv la? Oubyen se volonte pa m ki mennen m nan peyi kote m ap viv la? Ebyen nan segond sa, nan è sa, se sa m vle di w. Wi ou kouri fò se vre, ou galan se vre, ou manyen agoch, ou manyen adwat se vre. Men sonje Bib la di dènye mo a nan men Bondye, lèzòm fè lide nan kè yo, dènye mo a nan men Bondye. Nan Pwovèb 16, w ap jwenn vèsè sa. E sa ke nou di w ak ki emosyon, ak ki tantasyon ou kouri. Pafwa ou kouri, ou di monchè, rive m rive kote m rive a monchè. M ap fè komès, m ap grandi, m ap rich, m ap gran nèg, epi pwoblèm m te gen laba m p ap gen yo bò isi a. M gon bagay ki atire m. M ap ba w yon ti istwa tou kout. Lè yon chyen kanpe devan mèt li, l ap veye manje. Epi mèt la pa bay manje a, li di, soti la, ay lòt bò. Kisa y voye chyen an manje lòt bò a? Kisa y voye chèche lòt bò a? E mizè wi. Paske pandan chyen an pral lòt bò a, li ka frape kenpòt traka, kenpòt doulè. Paske li t ap veye manje devan pòt mèt li, yo di, ay laba. Ay laba, sa vle di laba la jwenn yon pakèt di bagay ki pa bon. La jwenn yon vye bann vye bagay tèt chaje. Nan pase pou l ay laba, li ka pran kèk kout wòch nan men moun. Se sa wi. Lè w di yon pawòl fò w konn siyifikasyon l. Ebyen nan lè sa a n ap kontinye avèk ou. Se ak ki tantasyon w kouri? Gen objektif ki se sa ou wè materyèlman. Gen objektif se sa ke w wè spiritual ou fizikman. Yon machin ki kouri anpil, sa ka rive, l ap gen anpil gwo degrade, anpil kraze. Ou wè lè w kouri twòp, ou kraze anpil. Ou wè egzanp m ba w? Lè w kouri anpil, ou fè anpil gwo aksidan. Machin nan chavire nan men w. Kawotchou machin nan rache. Gen kote w tonbe. Gen mekanisyen k pase men nan machin nan. Se zòn kote w ye a k pèmèt se mekanisyen sa a ki pran machin nan li deboulonnen l pou l wè kisa li ka fè ladan. Paske w kouri mal. Yon machin ki kouri mal pa ka pa kraze, yon machin ki kouri mal pa ka pa aksidan. Ou pa santi w mal kouri nan lavi a? Gen lavi w ap viv se ou k mete l nan asyèt ou. Gon moun ou gen bò kote w se ou k mete l. Gon maryaj ki nan men w, se kouri moute kouri desann tankou chwal bwa, tankou moun fou ki mete, ki fè se nèg sa w gen kòm mari w wi. E gen gason tou, fi sa w gen kòm madanm ou an, se ou k mete l wi. Se paske w te bat kò w twòp, ou kouri moute kouri desann twòp, bon bagay la w pèdi. Depi w nan kouri moute kouri desann twòp, ou p ap ka jwi bon richès. Ou mèt wè w ap temwaye, w ap temwaye doulè, w ap temwaye chagren, w ap temwaye tèt chaje. Ou kache yo anndan kè, ou p ap di sa w pase. Pa gen yon temwanyaj ki klè non de yon moun k ap kouri monte, kouri desann dèyè byen materyèl. K ap kouri dèyè lajan, moun k ap kouri dèyè pakèt fanm, kouri dèyè yon pakèt vye bagay. Maten an nou vle di w si w te mal kouri, fè yon retou nan lavi w. Rekòmanse nan 1, al jwenn Kris. Di w bezwen kontwole pa w, ou bezwen kontwole mach ou, ou bezwen kontwole santiman w, ou bezwen kontwole ide w, ou bezwen kontwole panse w. Nan lè sa m kontan, mwen rejwi pou m te ka di moun sou latè sispann mal kouri, sispann mal panse, sispann mal reflechi. Paske toutotan ou mal panse, ou mal reflechi, lavi ap toujou briskile w. Pa met nan tèt ou se ou ki ka fè. Men sèlman nou gon moun ki ka fè l rele Jezi de Nazarèt. Pa bliye tèm nou t ap trete avèk ou. Pa kouri mal. Ou mal kouri. Nou te li pou ou nan Sòm 139 ki te di pa gen kote nou ka ale pou je Bondye pa sou nou. Petèt nou te ka panse, oubyen yon lòt moun te ka panse depi Chili li ka fè sa l vle. Ya k anpil nan nou pati, depi nou fin rive nan peyi sa yo, nou konnen nou ka gen 3, 4, 5 madanm, nou ka mennen 3, 4, 5 menaj. Se sa k enterese nou. Men m vin di w, tout kouri w ap kouri a pa gen rezilta. Retounen vin jwenn Kris, se li k ka fè w rejwi. Se konsa, nou fini avèk ou nan moman sa a. Ke gras Bondye kontinye beni w, ou menm ki t ap tande nou, ki gen pou tande nou sou chanèl la. Gras Bondye beni w. Amèn.